M ap salye nou, m fè videyo sa jis pou m montre nou kijan nou kapab ranpli Solicitud de Residencia, sa yo rele fòmilè a. Se sèlman pou moun ki pral mande yon prórroga de visa. Pou moun ki pral mande definitif yo, papye sa yo pa itilize l ankò. Sèlman pou moun ki pral mande yon viza pa Correo de Chile. La, nou mete foto nou. Moun ki pral mande prórroga, foto a, l ap gen non nou epi nimewo RUT nou ladan l, non nou konplè, nimewo RUT nou, epi n ap kole l la. Kote ki di cédula de identidad la, nou pa bezwen okipe l, ba l vag. Nou prale kote nan nimewo 1 an, identificación de solicitante. La n ap mete prenon, non nou, prenon nou. Nou konnen nou menm se yon sèl non nou gen, nou pa gen 2 non. Nou mete l. Epi la sèks la, nou mete sexo, nou mete F oubyen M, depan de moun k ap ranpli l la. Fecha de nacimiento, ou mete jou fèt la, mwa fèt la, ane a. Estado civil, eta sivil, ou menm ki pral chwazi youn nan sa yo. Gen 4. Peyi ou fèt la, país de nacimiento, Ayiti. Nacionalidad actual, w ap toujou rete ayisyen, ou mete Ayiti la. País de nacionalidad, Haití, nacionalidad haitiano. E pa paske w ap viv Chili ou gen viza 1 an ou panse nasyonalite w chanje, nasyonalite w p ap janm chanje, l ap toujou rete haitiano. Tipo de pasaporte o documento de identidad. Se avèk paspò nou n ap fè pwosesis la. N ap mete tip paspò nou. Paspò nou genyen an, li se, li rele, li se yon paspò òdinè. An espanyòl yo di ordinario. La n ap mete ordinario, n ap mete nimewo paspò a la. Peyi ki ba nou paspò a, se Ayiti, n ap ekri Ayiti la. Si moun nan pral mande viza pa rapò vínculo, sa yo rele relasyon an, la, tú tienes vínculo, si pa mwayen relasyon, l ap di wi, epi si se pa pitit oubyen pa mari l, l ap chwazi youn nan sa yo depan de relasyon l genyen an. Si moun nan pral mande viza, se pa rapò yon kontra travay, l ap di non, epi l pa menm li rès sa ki vini apre yo. La yo mande non papa w konplè, non manman w konplè, nasyonalite yo, sa yo pa enpòtan. Si w vle mete yo, ou ka toujou mete yo, men yo pa pral bay ni manman w ni papa w viza paske w ranpli sa. Nimewo 2 a, nou prale nan dezyèm nan, ki di actividad e y dirección particular en Chile. La nou pral mete nivo nou. Si nou te tèmine lekòl, n ap mete l. Nou pral chwazi youn nan sa yo. Yon egzanp, si se teknik, técnico m ye, m ap ekri técnico la. Se ou pral chwazi youn nan sa yo, ekri l nan pati blanch ki anba a la. Pwofesyon, n ap mete pwofesyon oubyen nan sa n ap travay la. Pafwa nou konnen si nou pa gen etid nou yo, nou pa fè reconocimiento l, pa enpòtan pou nou mete l paske nou pa ka travay sou li. Mete nan sa n ap travay la, nou ekri l la. Actividad realizar en Chile. Se anplwayè, empleado, e nimewo 1 an, se li menm n ap chwazi, n ap pran nimewo 1 an, nou pral la nan ti espas blan sa, nou mete 0 1. Si moun nan ap mande viza pa yon lòt mwayen, l ap pral chwazi, men sa m ap eksplike la, se pou moun ki pral mande viza pou yon kontra travay. Li mete l la. Li mete 0 1. La, yo mande direksyon partikular kote moun nan ap viv, jan l eksplike a la, men kaye, nimewo kaye a, nimewo ri a, epi nimewo depatman w ap viv la, oubyen chanm w ap viv la, jan w vle mete l. W ap mete ri kay kote w rete a, nimewo a, epi w ap mete nimewo chanm ou an. Epi isit la, la w ap mete nan ki komin w ap viv, epi nan ki ciudad. Ciudad la se Santiago. Telefòn red fija, li pa enpòtan, la n ap met nimewo telefòn nou, selilè nou, la n ap mete Gmail nou. Toujou mete yon Gmail ki fonksyone silvouplè. 3 a 4 la, li pa pou nou, nou kite l. Paske gen plizyè mwayen pou yon moun mande viza pou ranpli fòmilè sa. Sa 3 a 4 la pa pou nou. Nou prale nan 5 lan. 5 lan yo mande ki tip viza nou gen oubyen pèmi nou gen isit la la. Viza nou gen an, sa nou gen an se yon viza tanporè. E la n ap mete temporario. Yon viza tanporè, n ap mete tanporè a la. Otorite ki ba nou viza sa, li rele POLIN. P O L I N. N ap chwazi titular. Sou viza nou an, sa yo rele kanè nou gen nan men nou an, se sa m ap pale. N ap mete jou yo te ba nou kanè a, mwa, epi dat, epi ane yo te ba nou l nan. Sa se dat yo ba nou kanè a, kanè a kòmanse nan men nou. Epi la nou pral mete fecha de término e dat ekspirasyon an, n ap mete jou li ekspire a, mwa epi ane kanè a ekspire. Lè yo pale de tip de viza se kanè a. 6 la, se ak yon kontra travay la, nan kontra travay nou genyen an, ni non enstitisyon oubyen non moun n ap travay la ladan l. Nou pral mete non enstitisyon an la, epi n ap mete RUT li. Si nou gen nimewo telefòn nou, telefòn li nou mete l, si nou pa gen, li pa pwoblèm, nou kite l konsa. Sanksyon. Sanksyon an se sa yo rele multa a. Si moun nan peye yon multa, l ap di wi, epi l ap mete dat, eskize m, l ap mete otorite ki ba l sanksyon an rele DEM, DEM, l ap mete DEM epi l ap mete dat li peye multa. Si moun nan pa gen pyès multa, sa yo rele sanksyon, l ap mete non epi l p ap menm fin ranpli rès la. Nan 8 la. 8 la, li eksplike si moun nan pa siyen la, y ap refize demand li an. Se poutèt sa, ou dwe siyen la, nan 9 la, yo mande ki tip de rezidans n ap mande. Pafwa moun nan, si yon viza l ap mande pou premye fwa, l ap di wi, si se yon chanjman viza l ap fè, oubyen si se yon prórroga de visa. Si se prórroga de visa, se renouvle l pral renouvle viza ankò, l ap mete, l ap fè yon kwa la, epi l ap chwazi titular nan kondisyon yo la. Viza l ap mande a, l ap ekri 1 an la, se yon viza pou 1 an, plazo 1 an. Visa temporaria, un año. Nan 10 la, yo mande moun nan si moun nan bezwen yon pèmi pou l travay. Sa depan de moun nan. Si w bezwen yon pèmisyon pou travay, w ap di wi. Si w pa bezwen pèmisyon, w ap di non, w ap siyen l. Pèmisyon, kisa l fè? Yo ba w pèmisyon avan menm kanè a soti. Lè m pale w de kanè a, viza a soti. Pèmi an pèmèt ou travay pandan ke viza w la an kou. Se ou k pral chwazi si w vle pèmi an, w ap pran l. Pèmi an ap soti avan, fòk ou peye pèmi an. Lè viza a soti, ou pral peye viza a tou pou pran l. Sa a, se nou menm k ap konnen sa n ap chwazi. Nou prale nan 11 lan. 11 lan, li di si nou vle resevwa mesaj pa tèks, di wi, epi siyen l. 12 la pa ladan l, 12 la nou kite l konsa. 12 la pa pou nou. Lè nou fin ranpli l konsa, sou do anvlòp la, gwo anvlòp nou pral voye ale nan Correo de Chile a, nou pral ekri tout pati sa a ki di Señores, solicitud temporaria, Clasificador número 8, Correo Central, Santiago. La a, kote ki di solicitud temporaria, sa se pou moun ki pral mande viza premye fwa. Si se yon viza ou pral mande premye fwa, w ap aksepte sa. Si se yon viza, se yon pwolonga ou pral fè, ou pral mete solicitud prórroga temporaria. Nan espas sa a, ou pral mete prórroga temporaria. Pou yo ka wè se pwolongasyon w ap mande. Epi, pi anba anvlòp la, gwo anvlòp jòn nan, ou pral mete non w konplè, direksyon kay ou, nimewo telefòn ou. Epi plis lòt papye w ap bezwen yo, w ap mete yo tout anndan anvlòp la, w fèmen l, ou voye l ale nan nenpòt Correo Chile ki tou prè zòn kote w ap viv la. Mwen remèsye nou, mwen mande pou nou pataje videyo m yo, n ap wè nan lòt videyo.